Li pa fasil nan lavi pou jwenn yon moun ki prè pou l bese devan yon gwoup opozan jis pou l kapab sove lapatri. Jovenel Moïse, 58yèm prezidan peyi Dayiti, se youn nan moun nan jenerasyon pa nou an ki sibi anpil pou ede n konprann ki sa k politik nan peyi Dayiti. Kiyès ki anpeche peyi a ale vè lavan. M santi m wont, m santi m imilye, m santi m pa moun ankò lè m fin tande deklarasyon sa a ansyen senatè Evallière Beauplan fè nan yon emisyon sou radyo Tele Metropole. E sa k pi fè m mal, se lè mwen tande senatè a di, se pa t janm Jovenel Moïse non ki te pwoblèm peyi a. Prezidan te prè pou l bay opozisyon an 95 pousan nan pouvwa a, men nèg sa yo ki kondane pou yo rete nan stad sèvitè, pou yo toujou nan manje rès, pou yo pa moun, ebyen, yo chwazi viv tankou chyen fidèl ki pa deside trayi mèt yo, malgre l ap maltrete yo. Atravè videyo sa, gen anpil verite ou pral konnen. Menm jan ti pwovèb kreyòl la di, se lè otè mouri ou pral konnen zèv li. Se sou pawòl sa a m ap di w byenvini, pandan m ap envite ou rale ti chèz ba ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa ou rantre lakay ou, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Pawòl yo fè m tris lè m ap tande yo. Menm jan sa te konn fè m reflechi anpil anpil lè m ap gade kòman moun ap soti pral manifeste pou di fòk prezidan ale. Paske se li menm ki anpeche peyi a fonksyone byen. M sonje m pase 4 lane nan mizè pou m fè yon semèn lekòl. Dosye manifestasyon se menm jan avèk bonjou nan peyi a. Chak kote w pase gon ti gwoup moun ki reyini k ap bloke lari. Chak jou ou wè yon pakèt djipopo, pou m byen di, ki reyini yon ti kote k ap bay konferans de près. Hum! Timoun pa ka al lekòl, tout aktivite bloke. Ebyen, jounen jodi a, nou devan miwa a, n ap gade tèt nou. Nou wè nou tout koupab a sa ki t ap pase a. Si nou gen konsyans, si nou gen nen nan figi nou, n ap wè efektivman se ak moun nou rete tout bon vre. Moun ki t ap batay ak nou pou fè n kite stad sa a, ebyen sa nou fè, nou manje l. Kòm etandone se koupyon nou ye, se anba ke n ap toujou rete, ann kòmanse tande deklarasyon senatè a. An nou pran pwen presi, peyi lòk. Paske nou pa ka pa pale de peyi lòk. E nou sonje e moman tris sa yo ke ou te nan opozisyon, ou toujou nan opozisyon, avèk yon sektè demokratik, yon opozisyon radikal, se la ke adjektif la soti, ki mete tout moun nan prizon nan peyi a pandan 3 mwa, s'il le faut, pou yon sèl rezon, pou prezidan Jovenel ale kite peyi a. Kòman nou menm nou viv moman sa a, fanmi, zanmi, e peyi a jodi a gen des douleurs de peyi lòk, o pwen ke chante fèt sou sa, a tò ou a rezon, peyi lòk la pa bon pou nou. Bon. La parole est à la défense, peut-être. Pas à la défense, peut-être au À l'explication. À l'explication, bien sûr. E se te yon estrateji de konba. Nou te kwè Ayiti antan ke peyi, menm jan nan tout gran peyi. W ap gade sa k ap pase New York la. Yo akize yon gouvènè de agresyon seksyèl. Li demisyone. Li demisyone. Nou panse yon moun ki prezidan de la Repiblik, se leta l ap dirije, gen 3 bagay ki ta dwe anime l. Pèp la, teritwa, leta. E se sa ki te rive an 2004. Guy Philippe gen yon kantite espas ke l pran, blan jistifye depa Jean Bertrand Aristide ke ou pa gen kontwòl teritwa a. Okap tonbe, Pòdepè tonbe, tèl zòn tonbe. Nou te panse, yon prezidan ki gen responsablite pou l jere yon pèp, li dwe gen yon ide de sa k ap pase anndan peyi a chak maten, menm atravè lemonn. Si peyi a rive lòk, prezidan pa ka rive nan palè l, nou panse l t ap tire reverans de feblès sa. Se sa ki te pou pwouve an pati ke prezidan an pa kontwole anyen, pou nou pwouve li sa, se petèt sa ke nou te vle pwouve lemonn antye ke prezidan an pa kontwole anyen. Li pa kontwole peyi a. Et qu'est-ce que vous avez voulu prouver également au peuple? Peyi a fèmen. Mentnan sa k pral pase peyi lòk la, se tan ke peyi a fè lòk la ki bay pwoblèm. Se pa peyi lòk ki bay pwoblèm. Tout moun te kwè ke si pou Jovenel tonbe fòk gon estrateji ki jete Jovenel, nou fè peyi lòk. Men sonje lè n sou 3 jou. Tout moun di li pa tonbe sou 3 jou. Si l fèt 4 jou, l ap tonbe. Lè nou di fon kanpe, moun yo di, a mezanmi, kòmanse fatige, ajoute yon jou ankò. E se sa k pral mennen n tout tan sa peyi lòk la. 3 mwa. Bien sûr. Nou konprann ke peyi a peye konsekans lan. Li peye l menm kòm nan lagè dendepandans. Sur le plan économique, touristique, culturel, Li te rive sou Desalin. Jodi a n ap onore Desalin. Desalin te di koupe tèt, boule kay. Se te estrateji pou l te pèmèt ke Fransè yo kite teritwa a. Nou peye l. Epòk la, enfrastrikti yo t ap rete pou nou. Ebyen nou menm, nou pa t vini avèk yon peyi lòk pou nou pèmèt konsekans sa yo peyi a sibi yo. Nou vini avèk yon peyi lòk pou n te debarase peyi a de Jovenel Moïse. Men malerezman, sonje byen ke lè yon batay antame, gen de lidè ki lanse batay la. Men an kou de wout, ou gen de lidè ki pral emèje anndan batay la, ki konn enspire plis konfyans ke ou, ki konn bokou plis agresif ke ou. Mwen menm Beauplan, m gen dwa tande rezon, m di, a mesye fò n fèmen. Men ou gen dwa pale a Okay. Li di, a non, mwen m poko pare non. M poko pare, Okap poko pare. Ou prèske di menm bagay parleman an, senatè Beauplan, e ke parleman an badijonnen de matière fécale, e pa gen nèg ki kapab gen kontwòl sa a. Se pa kontwòl la ou pa genyen. Se pa kontwòl la. Ou wè emisyon n ap fè la a? Li gen dwa tèlman enteresan epi gen yon lòt emisyon nan pyete sou li. Ou pa rann ou kont gen 10 minit ki pase an plis. Non, m si ke gen moun k ap ramne malòt. W ap di non, senatè, fò nou fini, fò nou fini. Ok, senatè, yon dènyè, dènyè kesyon. Vrèman 30 segonn. Pandan w pran egzanp lan, pwogramasyon an ap raple m a lòd, m ap oblije fèmen. Byen si. E moman ap rive tou, y ap oblije fèmen sou mwen petèt. Se yon konvèjans dide. Se yon ekip moun ki gen pwoblèm, ki gen menm pwoblèm ki nan lari a. Pandan nou menm politik nou nan lari a, men nèg pwofesè yo ki pa touche san ke se pa nou ki te envite yo nan lari a tou. Ouvriye yo vin nan lari a. Chofè yo vin nan lari a. Dèfwa se pa de moun ke ou te gen kontwòl ki vin nan lari a. Chak jou batay la ap gonfle, l ap gen plis moun. Vous êtes en train de nous dire que nous sommes face à un grave problème de leadership dans ce pays? Se sa k fè ke nou toujou di feblès. Même au sein de l'opposition, feblès opozisyon an, feblès opozisyon an, se sa nou te rele leadership kolektif la. Nan tout disiplin, fò gen yon jeneral an chèf. Pandan nou sou pwen sa, pèmèt ke m poze de kesyon. Youn nan repwòch ke yo fè nou, nou fè 3 mwa ap goumen kont prezidan Jovenel Moïse, men nou pa ka antann nou sou yon moun. Parce que la petite histoire dit que le président était prêt à partir, à vous donner le gâteau, le beurre et l'argent du beurre. Mais entre vous, il vous a été impossible de désigner un homme. Se sa sèlman. M pral ba w rezon la a. Se sa k fè m di w ou bezwen yon jeneral an chèf. Pandan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa a nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di misye, sa m fè prezidan? Mesye m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa a. Humm! Avan ou antre nan yon batay, li enpòtan pou konnen poukisa w ap batay. Se menm jan, lè w fin fè etid klasik ou, ou pral aprann yon metye oubyen pandan ke w te lekòl ou t ap ou te aprann yon metye deja, fò w poze tèt ou kesyon poukisa w aprann tèl bagay. Moun pa leve al aprann pou aprann. Se pa paske m wè vwazin nan pral aprann pou m ale tou. Donk sa pa fè sans. Donk, avan ou angaje w, avan ou leve w al nan manifestasyon, poze tèt ou kesyon poukisa w pral manifeste. Se menm jan gen yon sè bò lakay la ki te konn toujou pase envite m pou di m ann al nan jèn ansanm, ann al lapriyè. M di l m pa prale. Li di m sa k pase ki fè m pa prale, paske s on moun pase l envite w, li di ann al legliz se pi meyè kote l te kapab envite w. M di non. Ale nan jèn se yon desizyon ki pèsonèl. Yo pa envite moun nan bagay konsa. De mèm, yo pa envite moun nan manifestasyon. M santi sa k ap pase nan peyi a touche m. Li inakseptab, donk sa m ap fè, m ap leve m pral nan manifestasyon, m pral eksprime fristrasyon mwen, sa k fè m mal antanke sitwayen k ap viv sou teritwa. Atravè kèk etid mwen fè, opozisyon nan yon peyi li la pou l kritike e pwopoze. Li dwe gen tolerans e sitwayen k ap viv yo dwe gen kapasite pou yo fè l konfyans. Donk, si w pa enspire moun konfyans, yo p ap fè w konfyans. Nou kapab konprann sa. E si pouvwa a ta vin fè fayit oubyen li pa gen kapasite ankò pou l dirije, opozisyon sa, li pa ka pote boure, jan w wè yo konn ap fè fòk yo remèt yo pouvwa yo, yo rete ap tann kisa, yon tranzisyon, men pa bliye nou gon konstitisyon tou, nou pa ka pase n ap fè afè pa nou yon kote epi n kite konstitisyon an yon lòt kote. Donk opozisyon sa ki t ap prepare, ki t ap kritike, ki t ap pwopoze a, li menm tou l gon ansanm de pwojè paske moun ki sou pouvwa a, lè l fin desann se li k pral ranplase. Si se ou k pral ranplase, ou t ap kritike, donk se moman pou te pran san w, pou pran tan w, pou ranmase tout fòs ou, pou travay nan silans, pou gen de pwojè, lè ke w vini erè lòt ekip la te fè a, pou pwouve ke ou fon bagay ki pi rèd pase yo. Pa bò isit sa k pase? Ebyen, tout batay ou tande a, se jis al pran pouvwa. Se sa nou bezwen. E se sa ki rive la. Nou touye prezidan pou kisa? Pou pran pouvwa. Kisa w pral fè avè l? M pa konnen. Nan ki objektif m t ap manifeste a? M pa konnen. Èske n konprann sa k ap pase a? Kòm etan done, pandan advèsè a t ap batay la, ou wè tout flay li fè, donk ou menm se prepare ou davantaj, Lè ke manda l la fini, ou prale nan eleksyon, erè ki te glise yo pou yo pa repete ankò. Bon, men nan ka sa a, pa Ayiti a diferan. Jan èks senatè a sot di l la, nou te annafè ak yon bann sèvitè ki angaje yo nan yon batay ki kwè yo ap batay pou sove Ayiti, men se pa vre. Yo pa t janm gen yon plan vre. E se pa jodi a nou gen mòd de opozisyon sa a. Fòk nou konprann li. Nou kapab konprann, prezidan ki te asasine avan yo, yo te bay koudeta yo, se toujou menm jenerasyon vipè sa yo ki te toujou la pou asasinen karaktè moun, pou detwi moun. Pase djòb yo se sa yo te mete yo fè nan sosyete a. Pa gen anyen yo te vin fè ankò. Men, atansyon, nan ka pa Jovenel la, se te diferan wi. E jounen jodi a nou tout temwen. Jovenel se te moun ki te konn toujou la ap rele mesye yo di fòk nou pale, fòk nou jwenn yon antant, vini pou nou jere peyi a. Men, bann adjipopo sa yo refize paske yo son pakèt bann chyen, fòk yo fidèl ak mèt yo. E chak lè m gade yo k ap pale sou moun, m rezime yo ak istwa sa. Frèzesè byeneme, te gen yon lè, gen yon gwoup moun yo anprizone yon kote. Men moun yo anprizone yon kote, yo gen aksè ak manje. Tande byen. Yo kapab bwè, yo kapab dòmi. Men m pa kache di w, se moun sa yo yo itilize pou moun yo fè fòtin yo. Moun sa yo, se yo yo itilize lè yo gon misyon pou yo akonpli pou yo voye w. Lavi w pa itil anyen pou yo, paske yo konnen ak lajan yo, ak enfliyans yo, yo kapab gen tout bagay. Men, antanke moun, Bondye kreye w ak bon sans ou, ou gen kapasite pou reflechi, ou ka pa gen chenn nan men w, men chenn ki nan sèvo w la, moun k ap dirije w la, ou santi w vin rive yon moman w about ansanm ak li. Se menm jan an, ou te marye, ou nan kay ansanm ak yon moun. Moun nan pa mete chenn nan pye w, men gon seri de limit moun nan ap ba ou, gon jan ke l ap ba w kontwòl, franchman ou kòmanse santi w anbarase ansanm ak moun nan. Ou ka pa nan anyen ki louch, men fason moun nan ap ba w kontwòl la, menm ou menm ou vin pèdi konfyans nan tèt ou. Menm ou menm w ap mande sa k ap pase konsa, paske pa gen moun ki pa renmen libète yo. Kounye a la a gen yon maten, gen youn nan yo ki chita, li te gen 4 lòt zanmi, fè 5 yo chita ansanm, pandan yo ap fè yon travay, yo deside monte yon konplo. Yo di n ap sove misye. Pandan y ap voye nou nan yon misyon, n ap sove, n ap kite kote a. Yo di pa gen pwoblèm. Moun ki chwazi di n ap sove a, l monte konplo a, l pale ansanm ak nèg yo, li fè yo konprann sa k ap pase a, m te kapab di li jwe wòl Jovenel Moïse. Konprann byen. Epi 4 lòt yo, yo ansanm avè l vre, yo pati. Lè yo rive nan mitan wout, konprann byen wi, lè yo rive nan mitan wout gen 2 ki di kèt mesye, n ap leve nou pati, kote n prale? E grenn kesyon youn nan yo pral poze, kiyès k ap mèt nou? Tande byen, kiyès k ap mèt nou? Sa vle di, mesye sa yo ou wè k t ap batay la, se pa desizyon yo pa ta pran pou yo ale nan sans pa Jovenel la non. Pak yo siyen an, se pa brize yo pa ta brize l non, men kesyon y ap poze tèt yo, se kiyès ki pral mèt yo? Èske nou konprann? Se kiyès ki pral ba yo ti boustè? Se kiyès k ap rele nan tèt yo, paske yo abitye ak moun k ap rele nan tèt yo, fòk yo jwenn yon moun ki pou rele nan tèt yo. Kounye a la, lè yo fin pale konsa, yo di, m ap retounen. Yo chwazi retounen al jwenn mèt yo, twa lòt yo deside kontinye fè wout la. Ebyen, ou konn sa k pral pase? De lòt ki retounen nan prizon an kote yo te ye a, lè yo rive, yo chita kounye a la, yo eksplike kòman yo fè sove, ki plan yo te genyen. E yo reyini tout lòt esklav yo ki te la pou yo tande temwanyaj de sa ki tounen yo. Lè yo pral poze yo kesyon, ki sa k lakòz nou retounen malgre nou fin sove e nou nan distans nou te rive a, franchman, nou pa t ap jwenn nou ankò? Youn nan yo pral reponn pou l di, lè nou fin sove a, nou pa wè kiyès ki pral mèt nou. Ebyen, sa w tande a, yo pral rache, yo pral filange, yo pral touye yo devan lòt yo, pou lòt yo pa janm fè sa ankò. Donk, genyen nan yo tou, se pa soti yo pa ta soti non. Men presyon granmèt la ap bay gran chèf yo, y ap ba yo tou. Kounye a la, yo wè si yo chwazi ekate yo, kite gwoup la pou yo al nan lòt bò ki sanble ansanm ak yo. Moun ki kanpe k ap batay, k ap di vini nou sanble se nou k pou batay kont moun sa yo k ap toupizi nou an, men yo pa kapab. Paske yo ap reflechi, kay yo p ap ka peye ankò. Yo p ap jwenn ti èd ankò. Dyòb yo ap koupe. Se sa yo yo ap reflechi, se li k nan tèt yo ki fè jiskaprezan ou wè moun sa yo stil toujou rete atache avèk mèt yo, se yon ekip bann chyen fidèl. Èske n konprann sitiyasyon? Donk, jounen jodi a, anpil timoun echwe, anpil avni gaspiye akoz de yo. Paske, jan yo siyen pak pou yo toujou rete ak moun nan, yo p ap trayi bòs yo. Se yon ekip bann chyen ki p ap trayi mèt yo. E, franchman, dèfwa m konn ap mande, èske mesye yo se bese yo bese yo pran kle? Ki fè yo chwazi rete fidèl konsa? Lòt chimen an devan yo, sa k ap pèmèt yo viv tankou moun nan, yo refize fè l. Mantalite ret ak moun nan, mantalite esklav la nou toujou genyen l, frèzesè. Paske, poze tèt ou kesyon, frèzesè. Poukisa yon prezidan vini l kanpe, l ap fè deklarasyon sa pou l di, entèl ou gen konbyen milyon w ap fè chak mwa, entèl ou gen konbyen milyon w ap fè chak mwa, fò kite ti pèp la jwenn. Men, ou wè responsab dwa moun, yon pakèt òganizasyon, moun ki di yo ap batay pou pèp, yo pa janm ale nan lòt sans lan pou poze moun sa yo kesyon pou di, bon, prezidan an di ou gen tèl milyon nan men w, kote l? Èske se vre? Èske w jwenn li? Ann al manifeste pou li non. Non, yo p ap fè yon bagay konsa paske moun ki kanpe dèyè yo a, moun k ap pouse yo al manifeste a, se li menm ankò k ap finanse yo. Donk, ou pa ka kanpe sou yon branch bwa pou w ap koupe l ankò. Amwenske w ta gen devèn nan dèyè w. Men, pa bliye tou, branch bwa sa w kanpe sou li a, se li k ka anpeche w jwenn lavi pi devan. Si w koupe l ou met de pye w atè, lè sa nivo parazit la, w ap kite l, w ap pase nan stad moun. Lè sa w ap ka leve pou w mache, pou w al chèche manje pou tèt ou. Lè sa w ap endepandan, w p ap depann de. Èske n konprann sitiyasyon an, frèzesè? Ann kontinye tande. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bon, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di wi, prezidan. M di, prezidan, m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo p ap kwè ke mwen menm avè w nou gen fran pale sa a sou kesyon sa a. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di, mesye, m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj la. Lè sa, kiyès ki te la? Non, m envite, ou konnen. Depi m di, yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan lojik la? Kisa prezidan reponn? Misye di m, m vle w jwe wòl avoka m. Nou sot menm kote. M ka pa kwaze a nèg opozisyon, men m ap kwaze avè w. N ap gen kwaze nan Nòdwès. Fè sa pou mwen. E li te antre nan pitye m. E m di, mesye, nou gen de chwa. Si nou pa aksepte mache, misye ka vin vyolan kounye a. Paske misye tankou se yon koulèv ki anndan twou li, e li bezwen sòti, nou pa ba l chans pou l sòti. E m di misye, men ki garanti w genyen piske se lentènasyonal k ap soutni w? Misye di, ou mèt pale ak nèg yo, ou gen kontak. Ou konn sa k pase? Dènye apèl ak Jovenel, misye fin retounen rele m. 10 minit aprè, M fin pale avè l, lentènasyonal rele m. Tu as eu le président au téléphone? M di, bien sûr. Je viens tout juste de lui parler au téléphone. Qu'est-ce qu'il t'a dit? M di, men sa l di m. Ok, nou dèyè sa l di w la. Ay papa, lè m di nou, nou pa konprann poukisa n ap batay la. Nou wè sa m ap di a? Tout manifestasyon ki t ap fèt, se pa t pou anyen, se show off, se jis pou pwouve kominote entènasyonal la, fòk nou voye Jovenel ale paske li pa reponn ak bezwen pèp la. Nou pa satisfè ak fason ke l ap dirije, pa gen pwoblèm, men ou menm kisa w genyen? Se menm jan m konn di nou gen seri de jounalis ki fè 365 jou. Yo pale mal, yo pale, men kisa w pwopoze? Paske ou fè pati de sosyete a tou, w ap viv ou se ayisyen, èske se nan lòt Ayiti w ap viv? Ede m konprann, paske si w ap swiv yo frèzesè, w ap fè tout tan w ap rayi moun wi. Ou p ap janm gen lanmou, e w ap rete, on maten w leve w wè w gon hèn, tout moun ou wè bò kote w sant ou ta touye l pou sa l posede. Men, yo pa aprann ou apresye nan peyi a. Yo pa aprann ou viv. Pa bliye medya gon gwo fòs. E youn nan bagay ki frape yo la, se paske ti jèn k ap vini an, li pa al ret ak yo. Paske jounen jodi a, frèzesè, mwen menm antanke ti jèn fi ki vini la, k ap analize ansanm ak nou, k ap ede n konprann yon seri de bagay. Pa bliye mwen menm tou e nan mas la m soti. Men, moun sa yo m pa chwazi swiv yo, byenke yo te enspire mwen pou m te fè kisa, pou m te antre nan liy sa. Men fason m wè yo ap mache a, m wè en en, se nan twou m a foure tèt mwen si m pa chwazi pran lòt liy nan. Paske nan lakou lakay mwen, lè yo t ap leve nou, yo fè n aprann apresye. Si gon moun ki pwopoze yon bagay, sa w fè, menm si l pa ta gen volonte pou l fè l, men gon jan w ap pouse l, gon jan w ap ba li chalè, gon jan w ap challenge li, ebyen, l ap arive fè l kanmenm. Men jan de moun sa yo, tout jounen, chak maten yo leve, yo gon mikwo devan yo, se asasinen karaktè moun, joure moun, fè manti sou moun, se sa sèlman yo fè pou lavi yo, donk m pa ka swiv yo. E youn nan pwoblèm yo gen ansanm ak nou, se paske jounen jodi a, nou pa al mande yo. Paske mwen menm antanke ti jenn fanm, si m te leve, m te di, m al chèche yon pòs, m al chèche yon djòb nan radyo yo, m pa kache di w bagay la pa t ap fasil pou mwen non. M t ap plim anpil. Fò m di nou sa, m pa ka kache di nou sa. Nou konn reyalite a tou. Men jounen jodi a, gon jan yo pèdi otorite sa. Gon jan kòmsi yo pa ka pote boure. Paske nou kapab konstwi, nou kapab pale, e n pa menm bezwen tcheke yo tou. Donk, tout demach ki te genyen pou jwenn yon djòb, depoze CV, soti ak patwon, menm a jeran w soti a, pati sa, nou fèmen sou li. E bravo ak tout jèn k ap fè efò nan lavi yo, k ap try pou yo endepandan, pou yo pa ret ak moun, pou yo pa sou moun. Fò n konprann. Lè yo di w sou moun, sa pa vle di w eklere anlè, non, w anba moun, w anba nèt. Li gen de sans fò w kapab konprann sa. Kounya la, konprann byen, menm entènasyonal sa rele w li fè w konprann, sa prezidan sot di a, li kanpe dèyè l. Tande byen wi. Moun ou t ap chèche pwouve Ayisyen parèy ou a se li k bèt nwè a, se li menm ki anpeche peyi a avanse, tandike li menm li deja konnen moun ki sou pouvwa se pa li k pwoblèm nan. Èske n konprann sitiyasyon an? Moun w ap chèche pwouve a, li menm li gentan pase anlè w li wè se pa li k pwoblèm nan vre. E li di w sa l sot di w la, li kanpe dèyè l e l mache nan lojik la. Li fè w konprann. Donk, retire prezidan sou pouvwa pou l ba w plas la, sa pa egziste. Sa pa ekri okenn kote e sa p ap ka pase. E kote koze a bèl, si moun ki sou pouvwa antanke Ayisyen, ki sanble avè w, li deside ale, se menm moun sa ankò w t ap pwouve ki pa t bon an ak entènasyonal la, se li ankò ki pral ba w lebra, se li k pral finanse w. Paske kanmenm, konprann sitiyasyon an, n ap di kominote entènasyonal la kite n jere afè n, kite n diskite n dat, tandike nou s on pakèt bebe nan kouchèt. Sa k moun nou rete, n pa ka pran responsabilite nou, fò n jwenn on mèt ki pou ap dirije nou. Nou pa ka rive on kote pou n pran on desizyon pou peyi vre. Sa vre, franchman, nou poko genyen l. E si n te genyen l, depi apre 86, jounen jodi a nou t ap lwen. E kòman w te ka konprann mezanmi, pou tèt grenn nan pa ka met, pa ka chita pou li pale avèk yon lòt tèt grenn parèy li? Y ap chèche, kòman m te kapab di sa, ap chache atansyon lòt nasyon pou l pwouve ke entèl pa bon e li pa ka dirije ban m plas la. Lè yo ba w plas la, kisa w pral fè? Anyen w pa pral fè. Paske yo menm yo deja konprann, yo etidye sitiyasyon an, yo wè s on moun ki dèyè sa w ap fè a. Se pouse yo ap pouse w, men anfèt, ou pa gon plan vre. Ou pa kanpe s on pay, s on ekip blòk sou pay nou ye. Nou pa ka fè anyen ki serye vre. Donk, li menm w ap chèche pwouve a, se chita li chita l ap bwè ti krèm glase l, l ap griyen dan sou paske li wè se pa anyen ki serye w ap fè. Lè l fin lage pouvwa nan men w, se pa anyen w pral ka fè vre. Se li menm ankò k pral fè kòve. Donk, se rive blan rive nan yon nivo ansanm avè nou, li santi l bouke wi. Paske n ap goumen, n ap batay, n ap di tèl bagay pa bon, tèl bagay. Men kisa nou menm nou pwopoze, kisa nou itil peyi a tou? Paske lè opozisyon, ou pa sèlman chita la pou kritike. Lè w ap pwopoze tou, gen de pwojè ke ou vini ansanm ak li, ou fè pèp la konnen l, ou montre yo ki enpòtans sa gen, men jounen jodi a, di m ki pwojè opozisyon te gen pou peyi nou. Esplike m ki pwojè yo te gen, pwojè a se boule kawotchou epi voye Jovenel ale. Bon, kounye a la se pa ale sèlman nou voye l ale, nou tou voye l ale nèt, ale finitif. Kisa w wè k pase? Èske jiskaprezan ou wè yo kapab chita pou yo pale, pou yo met tèt yo ansanm? Jamè sa p ap janm fèt nan listwa. Jamè. Sa p ap janm fèt, kwè m si nou vle. Donk, sa pwouve ankò, nou rete ak moun, batay nou t ap mennen an, se pa t yon bon batay. Nou pa t konn sa n t ap fè, paske s on moun ki t ap dirije nou, di men kisa, men kisa ki fèt. E lè nou soti, Pafwa, lè w ap gade moun ki nan manifestasyon an, frèzesè, m gen chans e asiste divès manifestasyon nan lòt peyi. Lè w wè moun yo soti, yo pral manifeste pou yon bagay. Ou wè moun yo ap fè sa yo ap fè a ak tout nanm yo, ak tout fòs yo. Men pa bò isit, ou yon ekip pral nan manifestasyon se prenpenten prenten, woy, edede, e pwen tèl ale, prenpenten pen. N ap danse, n ap ponpe, n ap griyen dan nou. C'est quoi l'histoire? Èske se nan kanaval nou vini? Nou pa vin nan kanaval. Donk, kounye a la, alafen, m ap poze tèt mwen kesyon, ann Ayiti, èske gen diferans ant kanaval ak yon manifestasyon? Pa gen diferans, tout se menm mizik, n ap ponpe, n ap pyafe, nou prale. E le pire, sa k grav la, se ke gen nan nou ki vin nan manifestasyon an, se yon monnen n vin chèche. Esplike m kòman sa n ap mande a pral fè egzekite. Bon, yo peye nou pou n mande sa. Yo peye w deja. Sa yo bezwen fè a, pandan ou menm ou nan lari a, w ap fè pati sa, lòt bagay la gentan ap jere pa anba. E lè l ap jere a, w p ap menm la menm, se ou k nan lari a k ap pran gaz, k ap pran presyon, k ap pran chalè, sant kawotchou k ap bouche poumon ou ak on pakèt tenten. Nou kapab konprann sitiyasyon sa. Ann kontinye tande toujou. M reyini lopozisyon ankò. Nèg yo di m, se tèl anbasadè ki te rele w? M mande misye o non de kiyès l ap pale. M rele misye ankò, l di l ap pale o non de tout misyon diplomatik yo. Poz. Les plus importantes. Sénateur, pause. C'est-à-dire, le président Jovenel était prêt. Prêt. C'est-à-dire, le problème, Se pa bagay pou m pale, anpil moun ap anvi, ap mal tande l, men il était prêt. On est là pour parler la vérité. Il était prêt. Le problème n'était jamais le président Jovenel Moïse, mais l'opposition. Il était prêt. Non, m ap di l, se yon verite. Le problème était l'opposition. Le problème était l'opposition pa ka antann li. Yo mande m pou mwen anbasadè yo panse ki à la base de pwoblèm lan. Séance tenante, mwen rele anbasadè a, mwen rele seksyon politik la. M di, mwen dwe rankontre tèl anbasadè. Yo di m, oh, senatè, se difisil, non, m gen ijans. Yo rele anbasadè a, yo mete l sou liy lan. Anbasadè, Evalia, se kòmsa ke anbasadè rele. Evalia, dis-moi. M di, vwala, m gen ijans pou ke mwen rankontre w. Li di, Evalia, viens chez moi vendredi. Et l'opposition recherchait quoi alors? Se sa k pwoblèm mwen. E jodi a, se yonn nan pwoblèm ke mwen te vin gen avèk lopozisyon. E ni mwen ni Kilibatyen. Konprann byen wi. Yon prezidan ki eli, ki ale nan eleksyon, te prè pou l separe. Youn nan pi gwo pwoblèm nou se inite. Nou pa ka ini nou. Donk, si yon prezidan te prè pou l ban nou pouvwa konsa, poutèt nou p ap trayi bòs nou, paske Jovenel te di l, ti nèg tèt grenn tankou m avè w nou sanble. Pouvwa sa a, li pran l, li pran l nèt! Li p ap retounen nan men yo ankò. E jiskaprezan, kisa ki lakòz yo kapab gen pouvwa? Se paske yo gen lajan. Se paske yo manipile nou. Se paske nou still vle toujou rete ansanm ak yo. Èske n konprann sitiyasyon an? Jounen jodi a la, nou rive nan yon kafou akoz nou pa ka ini nou, nou pèdi yon founo pou yon kepen. Wi, nou pèdi founo a pou yon kepen. Eben, ranvwa sa yo, yo p ap janm anyen nan peyi a ankò, paske se ak moun yo siyen sou lavi yo pou yo rete, y ap toujou rete ak moun. E fò m di nou, sa te konn fè m mal. M konn santi m tris lè m wè yon pakèt lòt gwo otorite ap soti nan lòt peyi, ap fè pèlerinaj nan dèyè divès politisyen restavèk, k ap di mesye, fòk nou chita, fòk nou jwenn yon antant, nou se Ayisyen, fòk nou chita pale, fòk nou sesi, fòk nou sela. Yo refize! O yo p ap chite, yo p ap chita. Yo pa nan kowabitasyon, yo pa nan eleksyon. Mwen, s on plezi pou m tande gen kèk ti jèn k ap di w yo pa pral nan eleksyon paske yo pa vle pran nan seleksyon. Men c'est quoi l'histoire? Nou pa pral nan eleksyon paske n pa vle pran nan seleksyon. Konprann byen wi. Yo pa prale nan eleksyon paske yo pa vle pran nan seleksyon. E tandike, lè w di m konsa, nou bezwen yon pouvwa bisefal, n ap chwazi yon prezidan ke pèp la ka tande. Sa w fè la, e pa seleksyon, e pa seleksyonnen w seleksyone yon moun? Ede m konprann sitiyasyon sa non, frè e sè. Non, m pa ka konprann. Sa vle di, menm ti jèn nan vin rive nan yon moman, li tèlman antre nan bay manti a, li vann nanm ni kay dyab 3 jou davans, epi kounye a la l vin konprann li ka fè w laleson. E nou konnen trè byen nou gon konstitisyon, chire konstitisyon an. E sa pou nou fè, chire l vin avè l. Di nou tout ke sa k gen pi gwo ponyèt la, batay li pran pouvwa. Ke nou fè sa paske nou gon konstitisyon, konstitisyon an aplike sèlman pou malere ak malerèz. Lè se pou dosye pouvwa nou fè m konprann se politik n ap fè. Men ki kote n t aprann syans politik menm, esplike m. Paske politik m wè mesye dam yo ap fè a, franchman mwen m pa wè pye l, m pa wè tèt li, m pa wè sa l ye. Epi lòt la di w li pa pral nan eleksyon paske l pa vle seleksyon, men l ap chwazi yon moun, l ap seleksyone yon moun pou l bay pèp. C'est quoi l'histoire, frères et sœurs? C'est quoi l'histoire? Nou kapab konprann nan ki nivo nou rive. Donk, lè tout peyi sa yo sot kote yo soti, vini la pou di mesye, fòk nou jwenn yon antant, fòk nou chita pale. Elas, sa pa janm fèt. E jis jounen jodi a, chèz la rete vid. M pa wè yo youn pase yo ka chita ladan. Nan tout biwo Leta yo m toujou wè foto Jovenel Moïse byen plake dèyè a. Li p ap dirije vivan men zonbi l bonnanj li nan tout biwo yo nèt ap flannen. N a di m sa n ap fè. Chita pale ansanm antanke nèg tèt grenn ak nèg tèt grenn. Se pa bagay non pou lòt nasyon ta foure bouch, paske nou tout se Ayisyen, nou di n ap mennen yon konba pou Ayiti e nou renmen Ayiti, fòk nou retire l nan sa l ye la. Konbyen fwa ou konn wè blan gen pwoblèm lakay li, li vin rele André Michel pou di l vin fè yo mete ola, vin chita pou nou pale, fòk nou jwenn yon antant. Jamè, o gran jamè, sa p ap janm fèt nan listwa. Men nou menm, nou gon ekip souf nan tchou, yon pakèt djipopo ki pi rèd pase mèt jaden, yon ekip ti restavèk ki refize fè peyi, k ap batay sèlman pou degouden, ki wè mezi pwent nen yo, paske depi yo fin manje tche yo redi tout bagay oke pou yo, ki mele yo ak sa k pi mal, se sa k fè m di, moun Bèlè m yo, moun Lasalin mwen yo, moun Site Solèy mwen yo, fòk nou chita pou nou repanse bagay yo, paske yo itilize nou twòp. Nou vo plis ke sa. Nou vo plis ke 1000 goud. Ayisyen nou vo plis ke 10 000 goud. M ap gade yon prezidan mouri, yon Ayisyen, yon pakèt polisye ki te ozalantou vann prezidan an, livre l pou yon kaka aran. Pou yon kaka aran. Epi, w ap gade yon ekip ti jèn, mwen sonje lè Eleman te pran bal, Gregory Saint Hilaire, pou yo chita yo ap fè yon diskisyon pou konbyen kòb? Pou 10 000 goud! Pou 10 000 goud, 2000 dola ayisyen. Sa ap di w li te pran 500, sa ap di w li te retire tan, li te fè mayo pou tan. Pou 10 000 goud pou gen diskisyon antre nou. Epi lòt la konbyen l ap fè? L ap fè 42 milyon. Sa vle di, yo rezime nou. Sèvèl nou se fatra sèlman k ladan. Se sa k fè w wè, moun sa yo, lè yo vin tonbe nan yon pòs y ap dirije, se vòlè sèlman yo ap vòlè paske yo pa abitye ak lajan. Yo pa konn sa k lajan paske si w se etidyan mezanmi, kòman pou nou nan diskisyon pou konbyen kòb pou 10 000 goud? Pou fè kisa? On frè yon lòt bay pou antèman. Mais c'est quoi l'histoire? E tandis que gon gwoup li menm k ap fè 42 milyon. E n ap di nou se Ayisyen wi. Nou fyè n ap di nou se Ayisyen, franchman m pa Ayisyen mwen menm. Non m pa Ayisyen paske m pa ka konprann pou m di tè sa zansèt mwen te batay, li kite l pou mwen, epi se mwen k ap soufri, c'est quoi l'histoire? Kòman sa fè fèt? E se youn nan bagay Jovenel t ap goumen pou li di fòk pèp la jwenn. E si bann restavèk sa yo te mete tèt ansanm ak li, m pa kache di w, pèp la t ap jwenn vre. Nou t ap jwenn paske nou t ap gen posiblite, tout pouvwa nou t ap nan men nou. Se nou k t ap genyen pou n mete direktè, mete minis, tout pouvwa nou t ap nan men nou. Kounye a la, lè youn sot kote l soti, l ka panse li pral manje frè nou an, nou tout leve nan kò l. Lè konsa l t ap mache anba lòd nou, si nou pi plis. Majorite a ap anpòte. Men, souvan, se pa kantite a non, men se kalite. Men yo menm yo gen kalite pou yo met tèt yo ansanm, yo gen kalite pou. Ou konprann sa m di w nan? Mete nou tout nan balans epi tanzantan yo ap jwe ansanm avè nou, pran pwa nou pou wè kisa yo ka fè ansanm ak nou. Paske nou menm nou pa konnen valè tèt nou vre. Donk, bann chenpanze sa yo, fò n fè yon jan pou nou retire yo sou moun, pou n elimine yo nan sosyete a, paske yo fè nou rate yon okazyon an or. Lòt pitit kesyon ke m ta renmen poze w, yo di ke prezidan Jovenel te aksèpte pou l ba ou menm oubyen senatè Quai Bastien. Sa se nan dènye moman yo. M ap pale w lè peyi lòk. Lè peyi lòk. Anbasadè a, kite m fini sa, yon segonn. Anbasadè a envite m lakay li vandredi. Li di m vini sèl, paske m gen yon langaj diplomatik m vle pale avè w. M ta renmen se ou k tande l. Lè m rive, nou chita n ap pale. Kesyon kilti diplomatik. Bien sûr, li di m, Evalia, laisse-moi te dire, èske w konnen anpil nan nou te di eleksyon bon? Wi. Se eleksyon sa k akouche Jovenel? Wi. Èske w panse nou menm ankò ka di menm eleksyon sa pa bon, Jovenel pa bon? M di non, m pa kwè. Li di enben, mentnan, bay tout moun yon pòt pou yo sòti. Aksepte deal ak Jovenel e ke lentènasyonal ap sòti onorableman, w ap sòti onorableman, epi Jovenel ap sòti. M di l, m pa ka pran responsablite a. Li di, pran telefòn, al fè yon huis clos avèk kòlèg ou yo. M fè huis clos a telefòn, li pa mache. E li di m si ke ou aksepte mache, m ap fè Jovenel vini la kounye a. Pou ou menm avè l jwenn akò a o non de lopozisyon. Se ke m pa t abilite a fè a. Sètadi rès manm opozisyon an pa dakò ke w fè sa. N ap jete misye, misye ap tonbe kanmenm. Se t on ilizyon, misye ap tonbe kanmenm. Nou mèt kontinye peze, misye ap tonbe kanmenm. Donk nou pase 3 mwa peyi lòk konsa. Nou rive la. Epi finalman, 2019, apre anpil echèk, ke chak fwa m fas a yon reyalite, m pa ka bay rezilta. Paske m monte kongrè ameriken, nan sena ameriken, m tout kote, m ap pale, m ap pote mesaj, m nan tout anbasad, m ap pote mesaj. Yo toujou di m fò m jwenn yon antant, fò m rantre nan yon fran dyalòg, yo pa ka dechouke yon prezidan pou yo mete nou kòm sivil. Men nan finalman, lè m pa kapab, 2019 an desanm, m envite tout opozisyon lakay mwen. Lè tenò. Lè m di tout opozisyon, tout moun konnen kiyès. DIRPOD. Non, pa DIRPOD. Lè sa m te nan, m te nan SDP. Sektè demokratik e popilè. Les plus importants, les dirigeants, m di mesye ban m di nou. N ap fè yon wout ansanm. M se yon nèg gen 3 fasèt. M gen yon fasèt diplomatik. M sispèk n ap fè m echwe sou teren diplomatik la. M gen yon fasèt politik. M vin kwè ke m prèske echwe sou li. M rete yon grenn bagay ke m ka deal avè nou, fasèt militan. Si m abandone batay la, n ap di m trayi. M ap rete nan wout la avè nou pou m fè prèv de fidelite, men m konnen m ap pèdi. Èske se a se moman la ke w te fè silans? Byen si, m di m konnen m ap pèdi paske sa n ap fè la a, li pa nan okenn liv de syans politik. Ban m poze yon kesyon, senatè Evalea Beauplan. E yo menm, kisa yo t ap chèche? Yo panse, petèt se yon ilizyon, m di w sa deja. M pa ka kwè yo mechan, yo panse Jovenel ap tonbe. Kapitilasyon total la. Se ke Jovenel ap tonbe. Mwen, anndan mond diplomatik la, mwen pa wè kote Jovenel ap tonbe. Ban m poze yon kesyon dirèk ankò, e mentnan ke Jovenel tonbe, yo ankò nan lari a. Se sa vle di? Vwala, se sa k fè w wè se te ilizyon. Nou pa t menm pare pou nou absòbe chòk sa k ap vini. Pa menm tonbe, asasine, donk mouri. Asasine. Se ke nou pa t pare. Laprèv an è byen grand, sosyete a ap asiste nou. Se kounye a anpil moun ap di, a, Beauplan te gen rezon, Kelly te gen rezon, tout moun te gen rezon. Men il est trop tard. Kan nou pale de senatè Kelly Bastien, li te sou plato a, se te premyè kesyon ke m te poze li. Li te di, e, mesye nou pa ka antre nan palè a pran prezidan Jovenel, menm si leta pa mouri, nou pap ka antre nan palè a konsa, fòk nou chita avèk prezidan pou nou diskite. Pèsonn pa t vle tande rezon e yo te menm mete li nan deyò nan sektè demokratik la. Se sa k te mete Kelly nan pwoblèm. M al defann li, mwen redi l ankò, men sa Kelly vle eksplike. Yo pa tande. E se an solidarite, se nan bay Kelly solidarite ki fè mwen menm m deyò tou. Nèg yo mete nou deyò? Non, yo pa mete m deyò. Yo te vle kenbe m. Men m di pa gen Beauplan san Kelly Bastien. Kelly pap deyò, Schiller deyò, Manès Louis deyò pou Beauplan anndan. Nou tout ap anndan. Si se Beauplan sèlman pou ki anndan m ap deyò tou. E se solidarite sa a, solidarite sa a, mwen bay Kelly Bastien ki mennen m deyò. Paske ke li vin yon bèt nwa, pou yo menm ke li di l pouvwa. E poutan, se t on lojik. Jodi a tout moun anvi tande sa ke li, lentèlijans politik. An nou tounen, senatè, gon kesyon m pa ka pa poze w, n ap tounen sou kesyon pwopozisyon ou menm kòm premye minis, ki te Bastien kòm premye minis, a yon moman da dire, Joseph Lambert kòm premye minis. Nan konba politik la, m pa ka pa poze w kesyon lwil la. Ou konnen sa. M pa ka pa poze w kesyon lwil la. Yo te menm rele w nèg lwil la. Senatè lwil, nèg lwil. E ou renmen, ki ekip ou renmen? Monchè. Trè sensèman. M gon ti apresyasyon pou Brezil, n ap fè yon echanj. Non, ou renmen Brezil, ou renmen Brezil. N ap fè an tèm de dyalòg, men m pa fanatik a pwoprman pale. Men m ap koute. De fèt, kite m aksepte ke w se fanatik Brezil. Paske m vle egzanp ke m ap pran pou l tonbe. Prenez l'exemple, pa de pwoblèm. Neymar se yon jwè, se vedèt Brezil. Si w renmen Brezil, ou ta sipoze renmen Neymar. Gen de kote k konn rive, match la tèlman ap anime, Neymar konn fè eksè. Li koz Brezil pèdi yon gòl. Gon drib misye fè, li pa t dwe fè l anplis. 6, 7 jiyè, se sa ki se pa sa ki te rive, 6, 7 jiyè. Donk ou imajine ke pèp la gen de pawòl l anvi tande. Se nan moman yo fin asasinen moun yo nan site yo. Yo bezwen de lidè ki monte o kreno pou defann yo. W ap itilize tout astis pou montre moun yo ke ou konprann sa k ap travèse yo, ou vle kontribye nan ede yo defann tèt yo. Ou te di yo mete lwil. Vwala, mwen nan yon radyo kote deba ap anime. Mennen, m ap fè yon sitasyon de bagay ki ka anpeche bandi rantre vin asasinen moun yo. Monchè, m p ap ba w manti, m pa menm rann mwen kont. M ap site, mete barikad, mete wòch, mete bout bwa. Monchè, m pa konn kote mo sa sòti. M p ap ba w manti. M pa rann mwen kont. Dayè, lè m rive nan demen, sa gen kèlke jou, gon nèg ki di, men Karayib ap asasinen w la. M di, Karayib ap asasinen m, bon, m pa pale nan Karayib. Kesyon detik, deyontoloji, pwofesyon an. M pa patisipe nan emisyon Karayib. Kòman Karayib fè ap pale de mwen e yo pa envite m pou m tande emisyon an? Donk ou pale san w pa rann kont kisa w di. Epi, m di, men, nèg la di m, non, lè m al tande Karayib, m pa tande pèsonn ap pale de mwen. M rele nèg la ankò, m di sa. Misye di, a monchè, sa, sa, sa. Epi m di, kisa ou te di, misye? M rele radyo a. M di, mesye, m pa konprann ke m pa t patisipe nan emisyon Karayib. Yo di m nou pran yon emisyon, m fè sou yon lòt radyo, men sa n ap di, men sa. Bob se di, Bob lan, se Bob se k nan mikwo a, zanmi pa w. Se Guerrier Dieuseul, nèg pa w ki nan mikwo a. Èske w konprann Bob se ak Guerrier te ka nan mikwo pou y ap pale w mal? M di, mesye, men sa yo di m di. An nou ekoute istwa la. Tande, tande. Men sa yo di m di. Epi misye di, Bob lan, fon ti tann. Anvan nou diskite, ban m fè w tande. Si se pa ou, di Bob se pa ou menm. Monchè, ou konnen, mwen m gon ti fòmasyon la nan editing, kòmsi monte imaj. Lè m tande, m pa wè anyen kòm koupi ki fèt nan imaj la. M di, kyèt, mesye, se mwen. Sètadi ou vin tande se vwa w ki di sa. M vin wè se mwen. Monchè, m pliye rapid pou m prezante eskiz mwen bay mesye yo. Epi m di sosyete a, sa a se pa diskou Bob lan. Donk se moman an, te tèlman gon animasyon k ap fèt, te gon anvi pale, montre moun yo ke omwen mwen touche pa pwoblèm yo, sa echape. Pwochèn fwa m ap pran lapawòl, m ap pran plis tan, m ap pran plis prekosyon pou ke tip de mo sa yo, pawòl sa yo pa sòti. Epi m oblije asime l, se de mwen. Donk, an rezime frè e sè, mwen konprann pa gon batay k ap fèt. E moun ki anpeche pwòp frè nou an avanse a, se moun k ap pouse nou an. Se moun ki kanpe dèyè nou an. E li menm ankò l gon manèt pou pwouve w, pou montre w ke entèl p ap dirije, paske imedyatman w pèdi yon pakèt blòk nan peyi a, sa pwouve ke w pa gen otorite. Si gen zòn bandi okipe, nou kapab konprann se yo k te fè l. Se pou pwouve kominote entènasyonal la ke moun ki sou pouvwa a pa gen kontwòl tout teritwa. Paske si yo bloke sid, 4 depatman bloke. E imajine w anwo yo mete yon baz 400 mawozo, lwès bloke. Donk, chak kote yo pase yo depoze yon gwoup gang. Y ap fè e defè, y ap fè kidnapin, y ap detounen kamyon machandiz, y ap touye moun, pèp la nan mizè l nan pwoblèm. Donk, prezidan li menm, pou kont li, li pa ka sène sa k ap fèt la. Èske n konprann sa k pral pase? Sa vle di, chalè ki pral genyen an, gang ap bay pwoblèm, moun ap manifeste, sa ka pouse prezidan kite sa. Men, Jovenel li menm li gon bagay nan tèt li. Li konprann ke sa n ap fè a nou pa konnen l. Se mete yo mete nou, se plase yo plase nou pou fè sa n ap fè a. Donk, menm jan l te konn toujou di, okenn sakrifis pa two gran pou Ayiti. E gwoup moun ki kenbe peyi a nan gagann nan, se ak yo li t ap batay. Donk, misye te rete kwè. E moun mwen kapab di jounen jodi a, nan batay ki t ap fèt la, mwen arive konprann moun ki renmen Ayiti a l te rele Jovenel. Li te gen pasyon, li te gen lafwa, li te gen pèseverans, sa ap chanje. E tout moun ki nan opozisyon an, rive yon lè, yo ap kapab vin jwenn li, paske moun ki kenbe peyi a nan gagann nan, se li menm k ap pouse yo ankò, se li menm ki kanpe dèyè yo. okenn sakrifis pa janm twòp pou Ayiti. Donk, e sesi, li pwouve l, li bay sa ki pi chè pou li a, ki se lavi. Nou kapab konprann? Anpil betiz, anpil deriv politik ki fèt kont yon prezidan ke nou pa t gen kapasite pou nou ini nou pou nou jete, paske le pouvoir était à votre porte, a chak fwa li vini nou bouskile pouvwa la. Te menm gen kesyon lòske Jean Hérissaire te premye minis osi. Vous ne pouvez pas, vous ne pouviez pas, vous ne pouviez pas vous entendre. Soit pour l'accepter ou faire une autre opposition, et c'est ce que nous appelons l'opposition dans l'opposition. On vous a proposé Edmond Ladieureil comme Premier ministre. Kisa k fè sa pa t janm ka mache? Bon, mwen jis raple m de liy konba mwen. E se angajman m te pran ak mesye yo, fasèt militan an, m p ap trayi liy nan. Si m ap avanse, fò m avanse ak yo tout. Nan lè prezidan Jovenel ap pale ak mwen, se pa tout moun ki te aksepte ke m ap pale ak prezidan Jovenel. Gen de nèg ki te kwè ke se nòmal, li bon pou n konnen sa k ap pase nan lòt kote barikad la. Gen lòt ki pa t konprann li, ki te itilize l kòm de bagay politik kont mwen. Èske se akize ke m rankontre Yon ti kesyon antre lè liy, èske se paske se pa te yo petèt? Se pa te yo, yo te swete se yo. Paske gen yon ti chante konsa, si l pa nou li pa bon. E gen moun ki rankontre Jovenel lèswa. E m t ap di Valery Numa, anpil nèg pale ak Jovenel Moïse, gon grenn nèg ki aksepte di l se Beauplan. E m ap toujou di l. J'avais cette information E si se Jovenel Moïse ki ta nan emisyon an la, li te vle di konbyen moun ki pale ak li, ou t ap sezi tande sa. E prezidan te di li, m pale avèk tout moun nan opozisyon, a di l prezidan E sa w pa ka konprann, gen anpil moun ki pale ak Jovenel sou telefòn mwen tou. Ou konprann sa sa vle di? Èske ou konprann sa sa vle di? Si w pa konprann, just poze m kesyon sa. M pa konprann. Sa vle di ke m ap pale a menm Jovenel Moïse yo kont lan, epi m pase yon lòt moun telefòn nan pale ak Jovenel Moïse. Kòm homme d'État, m pa gen pou m di pèsòn ke l te pale ak Jovenel Moïse, sof li menm ki gen pou l asime ke l te pale. Nou te di sa, petèt kesyon yo ap pi rapid, men repons yo ap kout. Oditwa la va konprann sa, paske nou pa gen anpil tan. Men poukisa moun yo ap fè popilasyon sa? Bène popilasyon an, regle zafè pèsonèl yo, fè santi y ap fè yon konba politik. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Ki kote yo vle ale alò? Bon, gen de bagay inavwe. Mwen menm, m se yon liv ouvè. E se sa k fè fòs mwen. W ap pale de 3 manda, se sa k fè fòs mwen. M ap pale ak Jovenel Moïse, m pa jwenn antant avè l, m ap pale ak li. Se ke lè m ap pale ak li, m pa konnen si m pa sou speakerphone, tout moun ap tande. Jovenel Moïse konn avèk on zanmi m, epi zanmi an di, Bop, men m pa avèk prezidan an. Bop, entèl bò kote m la a, m pale avè w. M di prezidan, m pral transmèt mesaj la bay mesye yo. Kisa pou m di yo? E finalman, se sa, petèt pou retounen a kesyon lan, ki fè m pa rive premye minis. Paske mwen konprann ke lopozisyon poko pare. Pa gen matirite ase pou asime sa ke mwen m li nan liv syans politik. Yo te pwopoze Kelly Bastien kòm premye minis egalman, kisa k fè sa pa mache? Paske Kelly toujou tyen aske gon akò laj avèk tout lopozisyon. E se sa mwen menm Beauplan mwen te vle. E mwa davril mwen menm avèk Jovenel Moïse n ap pale de sa. Di prezidan se yon akò pou chèche. Poukisa 1 an sa pa pataje antre ou menm e pèp la, piske se yon 1 an ki konteste? Si m te nan plas pa w, m t ap fè 6 mwa nan 1 an, m t ap kite lòt 6 mwa e ke premye minis mwen an, li pote responsablite a. M di misye, petèt, m pa di yo t ap padone w, men w t ap sòti plizoumwen byen. Tout moun t ap sòti byen. E lopozisyon t ap jwenn yon fenèt pou l rantre nan pouvwa a. Lopozisyon tèlman pouse lwen, men nan si w pa ouvri yon fenèt pou y antre, ka gen difikilte pou y antre. E si mwen menm ou vle m avèk ti gwoup pa m, de nèg tankou Kelly Bastien, de nèg tankou Manès, m p ap ka vin jwenn ou. Si pou m vin jwenn ou, fò omwen bagay la laj pou lòt yo rantre tou. E m te menm pwopoze l men nan jiwon pou l pran premye minis. Menm si se pa mwen menm ki premye minis, pou m aksepte menm anndan gouvèneman an. M di misye gen de moun ki p ap goumen antre yo nan politik. Yo gen yon dimansyon yo p ap goumen antre yo, menm si youn pa dakò ak lòt. Yo gen pase petèt, yo gen de konplisite, de deal. M te pran de non. E ke malerezman, sonje byen se pa nou menm k ap konseye prezidan, mwen m te pale m ap pale ak li. Donk konseye politik li, m pa konnen. Petèt bagay la pa byen tonbe bò kote yo. Alò, senatè Kelly Bastien te gon bagay li te di, n ap itilize li, e se le président de la République qui conseille ses conseillers. Bon. Ki byen sa. E ou konn sa m regrèt, se ke Jovenel Moïse rive yon kote, misye plenyen de sitiyasyon l avè m. Ke l di m li anvi dechaje l de tout sa yo. Li anvi di l, misye li di l piblikman tou. Te di chak moun gon wòch nan men, mesye ann sispann. Lè l di l, gen de lè li fin pale, li fè eksprè, li pran videyo a l voye ban mwen. Ou konn sa vle di? Sa vle di ke li pran videyo kote l fin pran lapawòl la, li voye l ban mwen. Jovenel Moïse pral adrese l a lopozisyon, telefòn nan sonnen, li di, Bob, kote w ye? M di, misye m lakay mwen. Èske ou ka branche TNH? M di, poukisa prezidan? M pral pale. Mesye m pral pale avè nou, m ta renmen w tande mesaj la. L ap motive m. Men, mwen fè mesaj sa yo pase. Men w konnen m pa pou kont mwen. Ayiti 86 ak Ayiti 2020, 2021 se pa menm bagay, se pa menm sosyete a. Kòm etan done karyè restavèk yo, m pa kache di nou l tou fini la. Paske si n pa pran konsyans de eta nou, nou p ap janm moun nan lavi nou. Paske gon ekip moun ki la pou asasine moun ak bouch yo. Gon lòt ki la pou yo menm, yo pase alaksyon pou yo manifeste, pou yo kraze, pou yo boule. Gon lòt gwoup yo plase ki pou tire, gon lòt gwoup yo plase pou kidnape. Donk, sosyete a ap mache konsa. Yo chita devan konpitè yo, frèzesè, klavye yo nan men yo, chak bouton yo peze, s on bagay ki pral pase nan peyi a. S on gwoup moun yo fè leve kanpe. Donk, youn nan bagay ki enpòtan se ke Jovenel Moïse li menm, li t ap batay ak yon gwoup pou 5 an pou ke li te kapab aranje bagay yo, pou wè kòman moun ki te kanpe anfas li a, kòman l te kapab pran li antre l pou l fè l konprann sa k ap pase a. Men yo menm yo fè on batay pou 50 an. Paske timoun ki lekòl jounen jodi a, di m ki mantalite yo pral gen. Yo pral toujou ap boule kawotchou. Yo ap toujou pa respekte okenn otorite paske nou aprann yo pou yo ap joure moun ki ap dirije peyi a, pou yo ap di w entèl! Sa entèl te ye? Entèl se dis, entèl se dat. Li p ap janm respekte moun nan lavi l. Nan inivèsite yo, mòd pwofesè ou gen ki konn nan manifestasyon chak jou yo, se menm erè sa yo te konn fè, yo pa janm admèt ke yo te fè erè. Se yo menm ankò yo pral ansenye timoun sa yo, jèn sa yo, pou montre w ke se entèl ki pa t bon. Yo gon hèn nan kè yo, yo ap toujou di w fòk ewo bare zewo. Tandike nou tout s on bann zewo. Nou kapab konprann sa. Nan legliz la, pastè a p ap janm di w fòk sa chanje, fò w viv byen, paske w se pitit Bondye. Men li menm l ap di w fò e nan syèl ou prale. Tandike tout ti ofrann ou gen, tout sa w posede, l ap ranmase l, l ap fè bèl kay, li gen bèl machin, li gen lekòl, tout biznis li ap mache epi se ou menm ki pòv. Donk, antouka, mwen panse li enpòtan pou nou kapab repanse bagay yo. Mwen menm, Kelly Bastien te toujou preche aske nou jwenn yon teren dantant avèk Jovenel. Gon lè Jovenel Moïse gentan monte machin. Li enpoze l fò l wè m jodi an. Finalman, m fè agresyon sou nèg ki rele m pou di m men prezidan an wout, m di men m di w m pa lakay mwen. Bon m di w m pa lakay ou mwen, ou di m prezidan an wout, ou pa ka di m sa. M di misye mwen k mèt ka mwen, m di w m pa la. Ou konprann sa sa vle di? An politik. Donk selon politik Duvalier, aprè ou te ka asasinen wi. Ou pa konprann. Sa vle di ke ou rive fas a yon pouvwa, menm dyalòg ou pa deside. Vous refusez, ou pa vle pale avèk yon prezidan. Or, dezavantaj ke m genyen, se mwen ki pwen kontak la. Sa vle di ke mesaj sa yo se mwen ki vin jwenn, yo vin jwenn. E repons yo pase pa mwen. Se tankou se mwen menm ki di an. E misye konn repwoche m, l ap eksplike m kiyès ki grann li, kiyès ki papa l. Men pwoksimite lafanmi m. M pa ka kite nèg yo fè sa. Finalman, li vini pa, li fini pa konprann mwen. Li wè ke m pa t si movè ke sa. N ap pran yon randevou sètènman. N ap pran randevou sètènman pou nou kontinye pale de sa, paske nou te di n ap fè yon kòk alann, men gen de pwen pou nou retounen sou yo avèk ou, senatè Evalia Beauplan. Nou rankontre Daniel Foot, de kisa nou pale? Nou pale de kesyon ensekirite a. E piske lentènasyonal kwè ke fò gen altènans politik la, fò gon kote k rive eleksyon fèt anndan peyi a pou chanje pèsonèl politik la, dotanplis eleksyon pa janm fèt. Pou nou rive nan eleksyon sa yo, gen plizyè bagay pou nou mete sou tab la. Kesyon ensekirite, ou konnen deja, nou pale de li, kòman lentènasyonal ap sipòte nou pou omwen nou kapab konbat sa k genyen la a, peyi a ki gansterize enpe patou. Nou pale de konsèy elektoral, yon konsèy elektoral ki te chwazi de manyè inilateral pa lekip de Jovenel. Jodi a l pa enspire pèsonn konfyans. Fò ke aktè yo patisipe nan chwa konsèy, nouvo konsèy elektoral la. Nou pale de kat elektoral la. Te gon skandal, dèmalòg, de choz kòmsa. Epi de kat ki potko ekspire. Epi gon lòt kat ki vin jwenn nou, gen moun k ap fè plizyè kat, nou pale de sa. Nou pale de gouvèneman Ariel la. Gouvèneman Ariel la, Ariel manke lejitimite. Oubyen l pa genyen ditou. Paske konstitisyon an, li di klè, premye minis lan dwe emane du parlement. Se prezidan k chwazi, ratifié par le parlement. Le parlement est dysfonctionnel, misye pa gen lejitimite sa a. Men lè w pa gen lejitimite sa a, mentnan fò w chèche l, pwize l yon lòt kote. Pou w jwenn li, se les acteurs politiques et la société civile, atravè yon akò politik ki ta dwe ba li l. Akò sa a, li poko genyen l. Li premye minis. Donk si nou pa korije sa, mentnan nou pral rive yon kote, yon moun san lejitimite k ap mennen yon peyi, li ka mennen l vè la deriv. Mentnan pouvwa ke nou abitye, o pwen de vi kiltirèl, menm konstitisyonèl, menm enstitisyonèl, se yon pouvwa bisefal. On prezidan avèk sè atribisyon, on premye minis avèk atribisyon pa l. Mentnan, yo pa ka delege pouvwa prezidan an a premye minis lan. Vice versa. Paske an nou pran egzanp, ou konnen l deja, prezidan an se li ki chwazi anbasadè yo. Si gen de nouvèl direktiv politik, se le prezidan ki san chaj. On premye minis pa ka chwazi l. Prezidan an fò l veye a desizyon de jistis yo pou yo byen aplike. Premye minis la pa ka fè l. Prezidan an se li ki prezide le konsèy dè minis. Li pa ka fè l nan plas li. Prezidan an se li ki nome lè konsèy de bank, le directeur général de la police, menm si se an konsèy dè minis. Les directeurs généraux de manière générale. Les directeurs généraux, li pa ka fè l. Sof si gon akò politik ki di wi, nou bay premye minis la manda pou l fè li. Fas a tou sa, nou plede aske gon pouvwa bisefal, avèk atribisyon a chak endividi, pou ke chak moun. Nou pale egalman de tranbleman de tè la. Jodi an, eleksyon yo ta dwe avanse pli lontan, pli lwen, pa rapò a peyi a k ajenou. Nou pa ka kite yon peyi ajenou epi pou n ap pale de eleksyon. De politik de eleksyon. Moun yo poko, moun yo gen de moun ki pa gen adrès ankò. Donk nou pale de tou sa avèk Foul. E li konsyan ke lentènasyonal dèfwa te konn enpoze l twòp nan sa ki gen rapò a pwoblèm peyi an. Jodi an, li panse fò lentènasyonal pran yon rekil plis pridan nan konpòteman pa rapò a Ayiti. Èske nou gen asirans ke n ap gen gouvèneman ou pouvwa bisefal, on ne sait pas, dans les heures, dans les jours, dans les mois qui viennent? Se yon konba. E Ariel, antanke medsen, misye gen nivo pou l konprann ke lè peyi a di halte la, li pa ka avanse, li pa ka avanse pou kont li. Okenn sakrifis pa twòp pou peyi Dayiti. Antann pou n antann nou. An nou rekonsilye youn ak lòt. Retire hèn ki nan kè nou kont frè nou, kont sè nou, paske nou tout se Ayisyen. Dan ak lang ka toujou mòde, men nou kondane pou n viv ansanm. Se pi gwo sèvis ak sakrifis nou ka fè pou tèt nou, pou avni nou, pou peyi nou, pou Ayiti cheri ke nou renmen anpil la. E nou ap fini ak deklarasyon sa, Ça reste incroyable, impensable, un rêve. Jovenel ap toujou nan kè chak grenn Ayisyen. Deklarasyon pitit gason l Joverlein Moïse. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye. Paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun. Non pa m se Fouco. Mwen renmen w anpil. Au revoir, à la prochaine.